Hi guys, kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Mirlova. Ok, so guys, jodi a m deside fè yon ti prank sou Fedna. M pap fè l long, ok? So, kisa li ye? M pral rele l, m ap di l konsa ke mwen ansent ankò. Nou konnen m fenk akouche, m fenk gen yon bebe. M ap gade m wè sa l ap di, ki konsèy l ap ban m, paske nan moman m te ansent, se li menm ki te toujou la pou mwen, ban m ti konsèy. M te tout 3 zè di maten, 4 è di maten, m toujou ap anmègde l, m ap rele l nan telefòn. Li konn di, Milova, ou fè mari m kite m. So, m pral rele l, m pral di l konsa m ansent ankò. So se yè mwen dekouvri sa, m pat ka pa di l sa. But ki konsèy li ka ban m, kisa mwen sipoze fè? M pral gade pou m wè kisa l ap di. Donk, m bezwen prank 3 moun. M ap fin prank Fedna, m bezwen prank Christoo, apre sa m bezwen prank Konpa. Men Konpa m gen lontan m pa pale ansanm avè l. M sipoze fè prank sa yo len dèyè lòt avan m lage sa. M pa konnen. Konsa tou m ka lage sa, m pa gentan fè lòt prank yo paske nou konnen pa gen tan. So, nou konnen m pa t konn fè prank. M anvi fè yon ti prank, m di konsa, ban m prank Fedna. Apre sa, si m gen tan, m pral prank Christoo. Oswa Konpa. Si m pa gen tan tou, m ap kite l mache. Ban m rele l. M pral di konsa. Non, m p ap kriye. M pral di pitit, m fè yon gwo erè nan lavi m ankò. Li konnen m son ti kriye, m renmen kriye, fò m ta pete kriye. Sa m ap di, m ap di konsa. Baz. Ok. Ban m rele l. Èske l ap dòmi? Rele l ankò. Ah, li pa reponn. Ah, ah, Fedna genlè ap dòmi. M te sipoze gade si m jwenn li avan. M sezi. Kaka voye nan prank lan. 3 fwa. Alo? Alo? Bonswa, kòman ou ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi. Kòman bebe ye? Li la l ap tire pye, ou t ap dòmi? Non, m gon grip. Ah, e jan m tande vwa w la wi. Kòman Nisa ye avèk Ritz? Yo anfòm wi, yo lekòl. Ah ok. On ba, m gon bagay pou m di w. Sa l ye la? Ou mèt pale, m pou kont mwen. Bon, m pa konn si pou m kriye, si pou m kontan, m pa konnen kòman lavi m pral dewoule, m sezi. Sa genyen, bebe anfòm? Wi, epa ti bebe l anfòm. Sa genyen, bat sa genyen? Sa pase? So, m ansent ankò. What? Wi. Kilè w akouche avèk ansent ankò? Kòman w ansent lan? Yè m dekouvri sa. E pa sezaryèn ou te fè? Wi. Lè w fè sezaryèn, te kwè fò w pran omwen 2 mwa, 3 mwa. 2 mwa, at least 2 mwa pou fè bagay. So, ou gentan gen 2 mwa, men menm si w t al fè bagay, fòk ou ta, m pa di pwoteje, men, mezanmi, Milova, sa w fè? M pa konn sa m ap fè. Non, bon, se Ayiti yo di 3 mwa, si m te pouse l, omwen m t ap fè 2 mwa, 1 mwa m te ka fè. Non, Lè w pouse timoun nan, se 3 mwa ou pran pou ka byen prije, tout retire tout bagay. Men lè w fè sezaryèn, omwen 2 mwa, otan nou gentan gen 2 mwa sèt, but men, m panse ke ou te ka pran prekosyon, ou gentan gen règ, e kwè gen moun se lè yo retire timoun nan nan tete yo gen règ, ou pa bay bebe tete. Enben se sa k rive m. Menm sa te rive m depi sou yon mwa m te tou gen règ mwen, e sou rit. But, sou Nisa, m kwè se aprè 2 mwa ou 3 mwa m te vin gen règ mwen. Men, si w te gen règ ou, se pou te pran prekosyon, madanm. Menm si mwen menm, m fèk akouche tou. Kòman w fè fè bagay la pou w fin akouche? Bonè konsa, m pa t ap kapab. M cho. M sezi. E pa mwen non, papa bebe. Sa w ap fè? Sa mari w di? Li di pou m fè l. Woy! Pandan w gen yon ti bebe a, pitit. Kòman w pral fè nan Amerika, pitit la, yon ti bebe nan men w, ou pa menm gen moun menm. Pou w pral fè yon lòt? Baby, kòm lè w ansent ou pa gen kenn pwoblèm, petèt sa ka jwe an favè w. Men tout timoun pa vin menm jan. Bon, sa se youn wi, sa se yon lòt. But, m pa wè se sa pou m di w. Oh! Men se pa bagay sa yo. Youn gen 2 mwa pral nan 3 mwa kounye a pou gentan ansent, sa vle di, hey! Nan Amerika pitit. Eben, e si te Sendomeng oubyen Ayiti, m t ap di w ta pran yon moun travay avè w pou okipe bebe a, paske sa depan de jan lòt bebe an vini. Ou gen dwa pa menm ka okipe l jan pou okipe l menm. Eben, e si m te Sendomeng oubyen Ayiti. E si m retire l epi tou, ou pa tande sa Trump di? Trump di? Ou pa ka retire timoun. Si ou pa ka retire timoun isit tou. Si w al retire l la pitit. Pwoblèm, ou pa ka retire timoun isit. E sa pou m fè, w ap ede m peye yon moun pou travay avè m? Mwen menm pou ede w peye l? Wi. Oh madanm, kòman mwen menm pou ede w peye l la? Bon m gen mari w la. Oh, jan w te ede m nan lòt ti bebe a, ou ka ede m nan sa? Wi, but men mari w la, ou konnen isit, jan bagay lan ye, m gen 2 timoun, m gen bil mwen, bil agoch, bil adwat, 2 timoun, oh! So mari m, m pa si ke m ap kapab, m ka toujou try, si w ap fè yon pwojè sou chanèl ou a, m ede w pataje, m ede w, m jwe pou ou, oubyen ke si w ap vann, m ka ede w fè ti pwomosyon, men pou m ta ede w kòmsi peye, w ap di sa. Non, men le peyi la, Milova, ou konnen bagay, ou konn sitiyasyon isit deja, pitit. Bil nan bouda w. Hein? Bil nan bouda m kòmsi m ta ale ede w peye l. Poukisa? Ou nan bil tou, Fedna, ou peye bil? M peye, si m peye bil? Oh my God! Aprè di la, banm ri, wè, wè, men banm ri. Ou konnen si m peye bil, kiyès ki pa peye bil Amerika? So menm si ou ta gen yon mari ki milyonè, milyadè, ou menm fò ta try pou ta di cheri banm peye bil sa wi. So, kòman w fè pa peye bil la, Milova? Antouka, m byen prank ou tande. Mwen di, w ap prank mwen, w ap fè sa. Bon, m pa konn fè prank. Ah, ebyen paske m pa konn fè prank ki fè jodi a m deside prank ou. Bon, m pa fè prank. Se konsa w kite fè bagay. Oh, m pa t kapab. Bon, ou pa konn fè prank ou prank mwen, nan ki prank w ap pale la? Wi, m prank ou. Ebyen, w sezi wè sa. Ki prank? Ki prank? De ki prank w ap pale? M pa konn wè prank. Prank, m t ap gade w te fè yon prank sou Wender, m di ok, m pral prank ou, men jodi a m prank ou. Oh! Kòman w wè m fè yon prank sou Wender, w pral prank mwen, Milova? Bon, pa fè prank. Sou ki sa w ap met prank lan? Kote? Sou chanèl mwen an m pral mete l. Antouka m prank ou tande sè m. Manti, men pa vre, ou pa fè sa, e pa vre. Ebyen, w al gade pou wè si w pap wè. Si w t ap di m konsa, jete l! Moun yo t ap di, ah, manzè konn jete timoun. Antouka, mèsi tande madanm. S on prank. Kòman w prank mwen pa fè, poko ale, pa fè sa. Ou pa konn fè prank. Ou konnen lontan ou te konn fè prank, men dat ou pa nan bagay prank. S on prank li ye, bebe. Non, èske w ap fè prank mwen sou chanèl ou an? Wi, m pral prank Christoo kounye a avèk konpa. Woy. Antouka. Gade li mesye. Kòman l fè prank mwen an? Mèsi bebe. M byen pran w. Hey, m pa t di anyen mal? Si w te di m konsa, si w te di m konsa, Jete l. Moun yo t ap di konsa, oh! M pa t janm di jete l, paske m konnen isit, lè w fini premye ti pitit ou genyen, sa pral dezyèm pitit ou, that's it, ou gen de ti, fè de timoun youn dèyè lòt, ou pa wè jan Nissa Harit zanmi, yo t ap gen de ti zanmi, youn k ap pwoteje lòt, that's it, ou fè yon kanpe. Mwen menm, Nissa gen 5 an, m pral try pou m fè yon timoun kounya, 6 an, m pral try pou m fè yon pitit kounya, but pitit mwen, li len ka pote lòt, ou konprann? Mwen menm byen prank ou tande sèm. Enben ok, mèsi pou prank lan sèm. Team Milova, Team Milova. M pral prank Ok, lè m remèt ou li, piga w di anyen. Lè m remèt ou li, piga w di anyen. Ou mèt poze w, m ap remèt ou li sèm. Prepare w cheri. M ap remèt ou li. Enben ok bebe. Ok sèm. Ok, m pral ba w youn ki pi rèd. Poze cheri. M pa kwè. Mèt poze. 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 Enben ok boo. So guys, m prank Fedna podyab. Li kwè. Fedna Fedna di konsa. Oh, m pa t ap kapab. Ou gentan fè bagay, m pa t ap kapab. So guys, se te sa. Ti bebe ap kriye. Mezanmi, m ap vin. So guys, mesye m ap travay ansanm avè l la rele m la. M al fè job mwen. So se te konsa m prank Fedna, ok guys. So, oh! M pa janm sezi konsa. Men mwen, men mwen, men. Bye guys. Why?